Bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo, tout moun ki pral tande videyo sa. M ap di yon gwo salitasyon pou nou tout. E ban m di nou, jodi a, se yon jou m pran pou m reflechi pou m fè videyo sa pou nou. Espesyal pou medam yo avèk mesye yo. Mwen tande gon bagay k ap pale Tony Mix lage nan moman an ki se ti medam 2000 k ap mennen. Ban m di nou. Medam, mesye, nou tout, ni gason ni fi, fò m di nou nan yon relasyon, lè w gen yon moun ou renmen, pa renmen l pou jwèt, ok. Si w renmen yon moun, pa renmen l pou jwèt pou vin pase yon vakans nan vi l. Pou medam yo, lè nou wè yon gason nou pa renmen l, pa vin pwofite l epi demen si Dye ve pou n ale nou kite l nou wè yon lòt ki pi enpòtan. Nou gentan wè moun sa pa sanble nou, li pa ran nou ankò. Ok. Gen laplipa de medam yo, e pa tout non, menm si m konnen nou pral joure m, nou pral gen pwoblèm avè m. Gen mesye yo k konsa tou, gen jèn gason k konsa, gen fi k konsa. Nou konprann? Si yon fi pa renmen yon gason, ou pa sipoze di l ou renmen l epi pou pwofite l, demen si Dye ve epi ou lage l nan wout. Li pral santi l raz, li pral soufri anpil. Gon pòsyon de medam, men kijan yo ye. Se kòmsi se yon bèt volaj k ap vole tankou yon jwazo oubyen yon bèt k ap vole. Kote l jwenn pou l poze a, li tou poze la pandan l santi l bouke, li repoze l. Kon l fin santi l alèz de twa jou oubyen ennan, dezan, li tounen, li vole ankò pou yon lòt kote, pou pi devan. Sa di, ou wè l ansanm avè w li pa t renmen w vre. Se yon kote li te rete, li t ap bat pou l sove yon site, demen si Dye ve, li jwenn yon lòt moun ki jwe nan tèt li, ki ba l bèl pawòl. Menm si moun nan pa t ap fè yon bagay serye pou li non, li santi li, depi w ba l manti a, li tou kwè ladan, li tou lage pye l. Epi mesye yo tou, si nou pa renmen yon fi, pa vin pase vakans nan vi l, ok. Pa vin pase vakans, demen si Dye ve pou nou leve nou yon lòt bèl fanm, gwo dada, oubyen talè nou pral di, oh, m pa t renmen w vre, se yon vakans m t ap pase. Gen nèg ki p ap pè yo di sa. Ou konprann? Sispann a bagay sa mezanmi. Ni medam yo, ni gason yo, nou gon jan pou nou ye. Si nou pa renmen moun nan, tou di nou pa renmen depi lè l ap pale ansanm avè nou. Pa vin pwofite l, vin pase vakans nan vi l, li pa bon. Ok? Se sèl mesaj sa m te pote pou nou, pou mesye yo, pou medam yo. Ebyen, menm si m konnen pral gen joure, pral gen pale anpil, na kite kòmantè mwen.